Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rejwenn ou nan lè sa pou nou kapab prezante w jounal sila. Pa bliye ke w ap swiv Konpilasyon TV. Konpilasyon TV se yonn nan pi gwo medya an liy ki genyen nan peyi a. Moman rive, se kontinye fè sa, abòne, pataje enfòmasyon nou yo pou ke nou kapab toujou rete bò kote ou. Konpilasyon TV, nou vole avèk pwòp zèl pa nou. Konn sa sa vle di lè m di pwòp zèl pa nou an? Sa vle di ke nou pa genyen ni X ni Y k ap finanse nou. Nou menm nou vole ak pwòp zèl pa nou pou ke nou travay plis, pou ke nou ba w tout enfòmasyon yo. Nou toujou rete nan dosye ki gen rapò avèk kidnaping, ensekirite nan peyi Dayiti. Konpilasyon TV nou toujou dekrete la pèmanans pou ke n kapab fè w konnen tout sa k ap pase anndan peyi a. Depi plizyè semèn Konpilasyon TV nou prezan nan lari a pou ke n fè w viv tout sòt de mouvman ki genyen e revandikasyon ki gen rapò avèk kidnaping. Malgre ke nou toujou nou souvan pale de kidnaping, Jiska mentenan anyen poko janm fèt, popilasyon an toujou ap viktim de zak kidnaping. Yè, gen plizyè kidnaping ki fèt, kote ke mesye yo kidnape timoun, yo pran granmoun, pa gen moun ki epanye. Se ka ke n kapab konstate, yè ki te lendi 25 janvye 2021 an, Yon mesye ke yo rele Choubè Samedi ki se yon antreprenè ki gen biznis li Dèlma 40 B, kote ke des individus lourdement armés rive sou li, yo kidnape l. E istwa yo rakonte nou, se yon kòlonn mesye, des individus ki te desann nan yon machin sèvis de leta, sa yo rele SEA, ki rive andedan nan biznis lan, yo brake zam sou tout moun, yo pran telefòn moun yo, epi yo leve Choubè Samedi, yo ale ansanm avè l. E Konpilasyon TV te fè yon ti pale avèk madanm li. Madanm lan fè nou konnen ke se yon machin SE, sèvis leta, ki leve mari l, ki ale ansanm avèk li. Kèk tan aprè, ravisè yo mande 200 mil dola meriken pou kapab libere mesye Choubè Samedi. Nou, nan moman n ap pale la, genyen anpil difikilte o nivo Dèlma 40 B, popilasyon an, yo bloke lari, yo t ap mande liberasyon mesye Choubert, san konte avèk lòt moun yo kidnape yo ankò. Konpilasyon TV, nou te prezan nan lari a, m panse ke nou genyen tout enfòmasyon yo e n ap fè w viv yo, ou al gade kòman sa te ye pandan kote ke kidnapin sa te fin fèt e san konte lòt mouvman k ap fèt pou kapab mande liberasyon avèk tout moun ke yo kidnape yo. Yo bloke al ba li bon. An nou aranje nou. Yo fè youn la, ou fè yon kout siflè. Moun sa tande. Sa tande. Ou konprann? Se lè sa pou bloke, pou enpoze moun nan ale. Epi fò nou pran l sou plas. E lè nou pran l, a lenfinitif. Pase pa gen griyen dan nan bagay la. Men depi 4 è di maten nou menm, nou deyò, n ap fè, men n ap pran kou. Paske plis lapolis oblije vin nan debloke, se plis yo gen lit pou yo fè. Plis travay, men pandan yo bloke nou la, nou gon alèt nan 21, pa ka pase. Wè, kounye a la gon alèt nan 21. Gon machin k ap vire won san plak ni nwa. Gade, m ap fè sa, m tou bloke ankò. Èske m ka fè anyen? Depi la bloke, w p ap ka pase. Non, men kounye a. Non, non, se pa kounye a la. Non, kounye a bay alèt la sou li. Men lè konsa, tout moun oblije nan mache. Bon, de tout fason, siyal la gentan voye deja, paske depi yè swa nou pa fè siyal la gentan voye. Wi, siyal la voye. Men jan m di nou an, bloke a pa bay ankenn solisyon vre. Paske ou konn sa y ap fè kounye a? Li pi alèz pou yo, y ap kidnape moun menm pou ka gen bloke paske yo bezwen lòk. Y ap kidnape moun pou lòk. Kounye a yo fòse w fè l. Sa yo pa vle, sa yo pa ka fè, yo fòse w fè l. Epi moun sa y ap pran kòb lanmen w kanmenm pou li. Li pa bon. Ou konn bay kòb la epi yo. Se yon lòt jan pou nou fè l. Se yon lòt jan pou nou fè l. Moun nan vin fè zak la, yon kout siflèt, nou òganize nou pou nou pran l sou plas. Men depi nou fin bloke apre, se kòmsi nou pa fè anyen. Lapolis oblije vin nan debloke, chan lib, y ap kontinye fè l tout lòt kote. Pito nou debloke, la m pa ka kouri dèyè sa k nan 31. Zong yo pa ka siyen, chèf la. Ok. N ap fè près sa pou n ka fè tout fè va e vyen nan zòn nan. Hey, sòti, sòti. N ap toujou rete nan dosye ki gen pou wè avèk ensekirite. Madi maten bonè, nan ri Jeneral Marion, bò simetyè Okay la, abitan leve, yo jwenn yon kadav san tèt. Kèk tan aprè, yo ta pral dekouvri tèt kadav sila sou yon pil fatra nan simetyè a. Konsta a te fèt rapidman pa otorite legal yo e aprè yo te òdone pou kapab leve kadav sa pou mete li nan mòg. N ap raple ke selon sous nou ke n kapab fè konfyans, nan menm jou swa sa genyen plizyè jèn fi ki arive vyole par des individus ke moun pa rive idantifye. Nou te afè konsa deja, men nou pa jwenn pyès. Nou pa konnen, nou pa konnen kiyès ki. An atandan ke nou ap kontinye ankèt la, paske kote l mouri a la, se pa la ke yo fè krim lan. Donk, e krim lan pa fèt twò lwen nan zòn nan. Sa k fè ke nou deja deklanche yon ankèt, sa ap pèmèt ke nou remonte a otè krim lan. Paske jan de krim sa yo, donk nou di deja, nou p ap aksepte yo anndan jiridiksyon, anndan vil la. Donk, kòm nou di deja, se premye fwa ke sa fèt. Donk, nou pral, nou mande lapolis, lapolis jidisyè, SDPJ, pou l ka mennen yon ankèt sere sere nan kad dosye sa. Donk, ki jij de pè ki te fè konsta yo, komisè? Se jij Likonde, se li menm ki te la e ki te fè konsta. E komisè, kijan n pral chache jwenn fanmiy moun sa menm, piske n pako idantifye l? Mwen panse ke gen moun ki sòti, gen moun ki sòti ki pa antre, lè sa a. N ap fè yon kout pye nan peyi Brezil pou ke nou pale w de yon tèrib aksidan ki te arive fèt jou dimanch ki te 24 janvye 2021 an, kote ke klèb de Palmas ki te an deplasman pou al jwe kontre klèb de Vila Nova. Nan vwayaj sila, genyen 6 moun ki pèdi lavi yo aprè ke avyon an te fin fè aksidan. 6 moun sa yo ki pèdi lavi yo, nou kapab site prezidan plis 4 jwè e klèb de Palmas la, plis pilòt la, yo arive pèdi lavi yo. Se konsa sa te ye nan lakou Brezil nan wikenn ki pase a la, avèk yon tèrib aksidan, jan ke n di l la, kote 6 moun pèdi lavi yo, prezidan plis 4 jwè klèb de Palmas la e pilòt la, yo mouri nan tèrib aksidan sila. Mèsi tout moun ki te branche nou, mèsi tout moun pou konfyans ke ou plase nan nou, mèsi enfiniman paske ou toujou rete fidèl avèk nou. Nou di w ale al abòne avèk chanèl nou yo, pataje enfòmasyon nou yo pou ke nou kapab genyen tout dènye enfòmasyon yo o moman voulu. Moun ki t ap prezante w jounal sa, se te mwen menm Chermanfran Junior ki ap di tout moun orevwa la pwochèn.